mèkredi a, dife Mendel la te etenn. Ebyen, yè mèkredi 22 oktòb 2025 la, nan tribinal Ninth Judicial Circuit Court nan Florida, jij Elizabeth Starr te tande enfliyansè tiktokè ayisyen ki rele Mendel Raphaël. Mendel Raphaël ke anpil moun konnen sou non Tati Mendel, Mendel tou li menm. Ebyen, yè mèkredi a, dife Mendel la te etenn. Pandan ke l te parèt nan tribinal la, enfliyansè a te trè kalm. Bwat betiz li yo te, ke l konn abitye louvri a, t on ti jan fèmen epi l pa t ka pale twòp. Aprè premye aparisyon sa, tribinal la fikse you kosyon lajan de 17 300 dola pou l peye pou l ka libere. Pwovizwaman, y ap ba l liberasyon l pwovizwaman ann atandan ke l retounen devan jij la. Mendel Raphaël anba 3 akizasyon ki se konplo kriminèl, ekstòsyon avèk asèlman. Lajan kosyon an, lajan kosyon, lajan sa ke yo mande pou l peye, repati konsa: 15 000 dola pou akizasyon ekstòsyon, 2 000 dola pou asèlman epi 300 dola pou konplo kriminèl la. Tribinal la deside ke pou kounye a la, Mendel pa gen dwa itilize rezo sosyal. Jij la mete baboukèt nan bouch enfliyansè a. Li pa dwe pale a viktim nan, li dwe remèt paspò li nan 5 jou pou l pa sove kite peyi a, epi si l gen zam, li p ap ka gen aksè ak yo. Pandan odyans lan, jij la di ke li bay akize a pèmisyon pou rantre lakay li nan New York, men sèlman fòk li rete an kontak ak avoka li, fòk li sispann bat kò l epi rete tann santans li nan pwochen jijman an. Daprè dokiman manda arestasyon an ki pibliye sou platfòm yo, sou rezo sosyo yo, manda sa ap sikile, Mendel Raphaël, jèn gason 30 lane, gen akizasyon sou do li paske li te menase pou l pibliye foto ak videyo entim yon fanm sou rezo sosyal yo. Selon sa ki di nan ankèt la, ebyen Mendel ta aji avèk 2 lòt konplis, 2 lòt akolit ki se Jamesly Fleurant ak Revenel Poleus. Yo t ap fè sa ke yo rele ekstòsyon, yon fason pou yo ta kapab jwenn lajan nan men jèn fanm sa. Pou enfòmasyon piblik la, n ap raple ke sou menm kesyon ekstòsyon seksyèl, tande byen, Kongrè ameriken te vote yon nouvo lwa federal ki rele Take It Down Act, gras ak Premyè Dam Melania Trump, donk Madam Donald Trump, ki te li menm kanpe an kwa pou l defann viktim zak ekstòsyon seksyèl yo sou entènèt la. Lwa sa a entèdi tout moun pataje oswa menase pou pataje foto oswa videyo entim kèlkeswa moun nan san konsantman moun sa yo. Sa enkli foto ak videyo ki fèt ak teknoloji entelijans ki se, eben, AI, entelijans atifisyèl. Donk, menm si w ta pran foto yon moun ou chanje l avèk AI, avèk entelijans atifisyèl, ou anba lwa sa a. Si yo arete w pou zak sa yo, ou ka pran jiska 2 zan prizon federal si se yon granmoun ou fè sa, oswa jiska 3 zan prizon si gen timoun ki enplike ladan yo. Moun ki menase pou pibliye kontni entim yo oubyen ki kreye montaj videyo oswa foto malonèt sa yo sou moun, yo menm tou y ap pase anba lalwa sa a. Viktim yo gen dwa mande.